Fanm nan estil mwen ye. Yon bèl ti fanm konsa menm. Fanm nan pa sanble Pascal. E mwen e ke mande Bondye m mouri. Afè m pou fanm nan ye. Gade bèl telefòn m ap woule. Hein, Motorola 5 plus. Nèg la genlè menm yon bon telefòn li pa gen nan men. Epi l bezwen fanm. Epi fanm yo tank yo sòt. Nèg la mèt pa kanpe sou anyen se li yo wè. Bagay sa kòmanse ba moun dekourajman monchè oh oh. Sa m ta fè la? E nenpòt jou sa ka ye, fanm ak fanm nan. Kisa m ta fè la menm? Ahh ok. M konn ki taktik m pral anplwaye pou m rive sou manmzèl. M pral fè Bòs Kal detèste fanm nan, nan sans ke fanm nan pa bon fanm. Epi lè l rive, m konnen l ap tou ba fanm nan vag. La li san manti, l ap tou kite fanm nan. Epi fanm nan menm kounya la m pral bay, bay ranje ti kò m an ti jèn epi m bay woule, ale bon, gad bèl mot ki nan men m ap woule. Ay ranje ti kò m devan fanm nan, m konnen la m ap tou pran fanm nan. Bon m pa, ban m tou rete. Bon, se pa Bòs Kal k ap vin la? Oh, Bòs Kal, sa k ap fèt menn? Solo menn. So m pa kontwòl ou menm non apa. Monchè se la m poze. Ou konnen depi fè lè sa, e nan baz la la w ap jwenn mwen menm. So ou solo menn ou? Ah, m solo la. E kot lòt nèg yo menn? Ah, monchè, mwen nèg yo pa vin nan baz la menm. Nèg yo pa vin nan baz la. Yo menn, e pa fòt mwen non baz, sò m pa vin nan baz la menn. Ti fanm nan pa kite m gen tan menm non papa. M ba l tout tan m nèt baz. Ti fanm nan pa kite w gen tan? Ah, m pa gen tan menm baz. E pa ti sèlvèt mwen an menm, ti grapyay sa w rete ap di ti fanm sa pa kite w gen tan. M panse se yon lòt moun wi menn. Non, kòman w fè di, kòman w fè di madanm mwen sèlvèt la menm? Men sa pa bon non menn. Kòman sa k pase baz? Ou wè manzèl, tankou se yon foure men pran. Kòman sa? Tèlman fanm nan pa bon monchè. Ah, pa di m sa. So, sa w ap di m la Maxime, voye m klè non menn. So, m pa konprann sa w ap di m la menm non baz. E fò m di w byen, paske m wè byen, m vle wè byen pou ou. Sa fè m di w sa. Kòman sa? E bon bagay, e bon bagay kòmsi m t ap antre bouch mwen ladan l non. E bon bagay m t ap antre bouch mwen ladan l. Ou wè ti patnè a, Mak e, kòman yo rele l la, Gabizo. Manzè konsa ke li achte yon mamit chabon. Oh, sa w di m la menm? Madanm mwen an wi. Yon mamit chabon. Madanm mwen an wi. Gabizo nèg dan raz la. Wap di m la Maxime. M pa bezwen di w ankò. Yo, èske w serye menn? Kòman m fè t ap ba w manti? Si m pa t serye, kòman m t fè t ap ba w manti? Yo, fò m di w byen baz, tèt mwen kòmanse plen la baz, m pa ka ret ankò non. Sa poko anyen la, sa poko anyen. Ou wè. Sa vle di gen toujou? Ah. Bon manman koze a, sa k plis fè m mal la, se paske m gade, ou konn ti pitit Maxo Benz lan ki gen 5 an. M konn misye. Ou konnen moun sa yo gwo elit. Bay moun ki gen mwayen. Li ba timoun nan 500 goud pou l achte sirèt. Manmzèl kouche avè l li pran 500 goud la. Maxime di w serye menn? Yo, m pa ka ret ankò non papa. Sa k pran nan bagay la, timoun nan pa menm ka fè anyen menm non menn. Yo, sa, m pa, m pa, yo, tèt mwen kòmanse ap plen la, m pa ka rete non. Non, ou pa ka ret pou kò w. Ou wè sa banm di w, wè w ap rive, m konnen w ap rive sou manmzèl lan fache menm. Sa vle di ou pral kase met nan men manzè. Ah monchè, m ap kraze, m ap kase met nan men manzè menn, pou manzè fè m tout bagay sa. Yo, m ba manzè tout tan m menn, m ba manzè tout sa l bezwen baz. Manzè pa ka fè m sa menn. Yo, wè mwen te ou. Mwen m tap leve yon pye m met anwo m mache sou manzè. Yo, may kase met nan men manzè. Monchè pito m ale ansanm avè w m ba w enfo. Bonswa cheri. Bonswa cheri. Cheri wap twonpe m ou pa bon menm non. Kòman m pa bon an cheri? Cheri, m ba w tout sa, tout sa w bezwen, kounye a w pa pral kouche avèk machann chabon an? Bon sa k di w bagay sa yo Kal? Kòman sa k di m sa? Sa pi bèl la, pitit Maxo Benzien lòt jou li ba l 500 goud ou pa tou kouche avè l. Ki bagay? Mwen menm Kal. Se pa ti patnè ki gen 5 an, e ti pitit Maxo Benzien an? Ti pitit Maxo Benzien an wi menn. Manzè pa bon menm non papa. Kòman m pa bon cheri, sa vle di ou panse ke yon moun di w yon bagay. Epi yon fanm konsa w aksepte menn? Ah, bon m pa t janm panse si manzè t ap fè m sa. Mwen antre nan relasyon mwen ansanm avèk Kal. Ah cheri ou pa bon menm antouka. Kòman m pa bon? Bon sa k di Cheri ou pa t dwe fè sa. Bon sa k di w bagay sa? Cheri mwen Maxine G k di m sa wi. Maxine G, ou menm ki di m koulè bagay sa? E ou kwè nan sa y di an cheri? So cheri, si w fè l vre m a oblije kwè cheri. Ou oblije kwè? Ou wè pa janm wè ansanm avè m tande. Se relasyon misye te bezwen kraze cheri. Ou wè sa li fè? Li fè m pèdi fanm nan.